ki te fè 5 an ap sipòte Jovenel Moïse, pou se li menm ki pran gwosè ministè sa a, kote menm 2 militan pati politik Fusion pa genyen. Sorel Hyacinthe, ki fè 5 an ap sipòte Jovenel Moïse, ki pa t menm nan batay lari a, jounen jodi a, se li menm ki gen gwosè ministè sa a nan men l. Jounen jodi a, nou menm baz Pitit Desalin, nou di ak lidè nou an ki se Moïse Jean Charles, bourik p ap travay bay chwal galonnen ankò. Ebyen se youn nan rezon nou te fè 5 an. Jounen jodi a, nou te fè 5 an ap batay nan gouvèn, sou gouvènman, sou gouvènman Martelly a. Ebyen, tranzisyon Privè a vin rive, lidè nou an ki se Moïse Jean Charles te di non, li pap rantre. Nou menm antanke militan ki t ap batay nan lari a, nou asepte ansanm avè l. Men kounye a, nou fè 5 an ankò anfas Jovenel, ki vin fè 10 an depi n ap batay nan lari a. Jounen jodi a, nou pap, Moïse Jean Charles di li pap antre nan pouvwa ankò. Nou di nou menm militan, nou pa kapab. Paske se nou k fè batay lari a, nou sipoze konn ki kote pouvwa ap pase. Sitwa. Baz Pitit Desalin, Chandmas, ki toujou rasanble anba plas Papa Nasyon an, nou chwazi Abel Loreston nan tèt meri de Pòtoprens. Nou chwazi kiyès? Nou chwazi kiyès? Ebyen, nou menm baz Pitit Desalin sou Chandmas, nou menm baz 47 asepte l, nou menm baz Kafou Peyan, n asepte l. Nou di sa ankò, baz militan Chandmas, n asepte l. Baz 47 asepte l, baz Kafou Fèy asepte l. Ebyen se youn nan rezon nou voye mesaj sa klè. Nou voye mesaj la klè. Kòm lari a fè konnen kitèl se moun Moyiz, ebyen nou menm antanke militan pitit Desalin ki fè batay lari a, nou pa konnen l. Ebyen se youn nan rezon nou di kitèl, si l pa reponn a sa nou di l jounen jodi a, ebyen premye janvye n ap pile sòl la. Premye janvye, menm jan, premye janvye, menm jan nou te enpeche Jovenel desann sou Chandmas, ebyen se menm jan n ap di kitèl Ariel, si w pa tande akò a, si w pa pran tout pozisyon pou nou menm militan ki t ap goumen yo jwenn pozisyon pa nou pou n Pou n jwenn gato pa nou an tou, ebyen jounen jodi a, nou di klè, batay la pral rekanpe goumen ankò. Se kanpe goumen l ye, kanpe goumen l ye e jiskobou. Nou menm antanke militan k ap goumen, fò chwal, fò bourik sispann batay bay chwal galonnen. Lè w ap gade batay lari a k te fèt la, gen anpil nèg nou wè k ap souse nan pouvwa, nou menm k ap fè batay lari a, nou menm k ap pran baz gaz lakrimojèn, nou menm k ap pran bal reyèl, nou menm k ap pran bal kawoutchou, nou menm k ap pran sann kawoutchou nan lari a, jounen jodi a, ou pa jwenn youn nan nou ki te ka reprezante nou nan pouvwa a. Nan tèt meri de Pòtoprens, n ap pase alaksyon. Menm jan nou te konn enpeche Jovenel desann nan palè nasyonal la, se menm jan an tou nou pral kanpe pou n batay pou Abel Noé. Òganizasyon militan angaje ap salye la tout òganizasyon de baz pitit Desalin yo ap mande PM Ariel Henry pou l kontinye respekte akò 11 septanm lan e pou akò a aplike pou kolektivite tèritoryal yo. Nou menm nan òganizasyon BOME ak òganizasyon de baz Pitit Desalin yo, chwazi Abel Loreston nan tèt meri Pòtoprens lan prese prese. E nou mande Etzer Jean Louis delege depatmantal de Lwès. M ap mande PM Ariel respekte sinyatè akò 11 septanm nan, paske ansanm de moun ki te siyen akò yo pa mare nan pye tab okenn moun ki panse yo pral barikade nou. N ap veye anwo, n ap veye anba. Moman rive pou militan yo sispann soufri nan lari an, se sa k fè n ap mande PM nan enstale Abel Loreston vit vit nan tèt meri Pòtoprens. Kisa n di militan yo? Paske se pa yon kado y ap fè Abel Loreston. Fwa sa, nou vle yon solisyon avèk Abel Loreston. Kisa n di? Avèk Abel Loreston nan tèt meri de Pòtoprens. Nou bezwen yon solisyon avèk Abel Loreston. Nan tèt meri de Pòtoprens. Avèk Abel, Pòtoprens pral bèl. Kisa n di? Avèk Abel, Pòtoprens pral bèl. Se sa militan Chandmas yo mande. Pou n. fini, MOME ak tout òganizasyon de baz Pitit Desalin yo ap di avèk minis enteryè a ke yo rele Kitel, konplo l ap fè a p ap pase. Kisa l di? Konplo l ap fè a p ap pase. Si l pran yon kòb se pou l pote l tounen. Si Ariel, si misye pran kòb se pou l pote l tounen. E sa ke nou menm nou di, n ap di Kitel, atansyon! Atansyon, atansyon! Si l panse l pral mare nou, ebyen, dosye l konnen m konnen an, n ap rale l pou li. Sa l pa dwe di, n ap rale l pou li. A bon antandè, salut!